Pou moun ki t ap poze tèt yo kesyon, ki di èske pwogram nan fèmen, èske si, èske sa. Men yon tweet ke mwen leve mwen jwenn maten an sou telefòn mwen, ke USCIS li menm li lese. Gade avèk mwen, nou wè sa? Enhen. La yo di w ke, li di w ke si vous êtes un partisan potentiel d'un Cubain, d'un Haïtien, d'un Nicaraguayen ou d'un Vénézuélien dans le cadre des processus récemment annoncés, vous devez soumettre un formulaire, formulaire nou tout nou konnen l deja, se I-134A. Li di w une demande en ligne pour être un partisan et une déclaration de soutien financier. Yo di w pour en savoir plus, ale sou sit sa a. Sa veut dire que pwogram nan pa kanpe, pwogram nan toujou en cours. Paske si pwogram nan te kanpe, nou pa t ap gen tweet sa a. M pral ba nou, men ni, m ap desann avèk nou, m ap montre nou ki dat li fè l. La men ni ti logo Ayiti a ladan l. Nou wè sa? Wè li? Li fè li le 9 mars. Vwala, se lè sa li fè tweet lan. Sa veut dire ke pwogram nan bel et bien la. Tout moun ki pa t ko aplike pou fanmi nou, retire tout dout nan tèt nou, pwogram nan li pa fèmen, pwogram nan li la. Paske si pwogram nan te fèmen, men ni, nou pa t ap jwenn tweet sa. Nou wè li? Vwala. 9 mars 2023. Gentan gen 49 000 moun ki gentan wè tweet la. Ok? Li mete mesaj la an anglè. Mesaj la an fransè, se mwen menm ki tradui l la. Si vous êtes un partisan potentiel d'un Cubain, d'un Haïtien, d'un Nicaraguayen ou de machin, dans le cadre des processus récemment annoncés, nan kad pwosesis ki te resaman anonse a, si w potko aplike, aplike pou fanmi w, se USCIS menm ki di l. Yo di w soumèt fòmilè la. Se trè enpòtan pou m te pataje ti tweet sa ansanm avèk nou. Pou moun k ap fè dout yo, ki di èske pwogram nan toujou la, èske pwogram nan pa fèmen, ololo, poukisa m pa jwenn repons, ba poukisa w pa jwenn repons si dosye w la ap trete, li en cours de traitement. E nou menm nou pote enfòmasyon ba ou, men nou pa travay nan imigrasyon, nou pa gen kapasite ni potansyèl pou nou ta di w ke, vwala, kote, pou ki rezon egzakteman ki fè dosye w lan pa ka reponn. Gen yon ansanm de paramèt ki dekri sou USCIS, nou ka jis enonse w yo pa rapò a rechèch ke nou fè sou sit USCIS lan. Se tou sa ke nou menm ki nan nivo dou, nan nivo de rechèch nou. Men moun ki nan kwizin nan yo menm k ap detaye dosye a, se yo menm sèlman ki ka konnen pou ki rezon. Efektivman, gen plizyè paramèt ki antre an liy de kont. Kote ekonomik lan li vrèman, yo vrèman mete aksan sou li. Men la ankò, gen plizyè fason ke w ka defini sa. Konprann? Bon, antouka, mwen pataje sa avèk nou. M panse ke m ap eseye fè yon ti videyo byento pou mwen un peu detaye kèlke pwen enpòtan pa rapò a entèwogasyon nou yo. Antouka, se te enpòtan pou m te pataje ti tweet sa ansanm avèk nou ke mwen twouve sou USCIS maten an la. Espere ke n ap wè nan yon lòt videyo. Antouka, pa bliye abòne a chanèl la pou nou ka toujou okouran de ti news sa yo. Pase yon bon jounen, abòne, pataje a tout zanmi nou. Nou panse ke enfòmasyon sa ka enpòtan pou yo, paske se yon nouvo news ke USCIS li apèn lage. À très bientôt, bonne journée.